Vin gate lespri m la. On kòmè tè, mwen menm tè sa fò m konnen, fò m konnen pou mwen si misye ka monte sou tè sa. Si misye ka monte sou tè sa pou m konnen. M ap tann. M ap tann. M ap tann. Si misye ka monte sou tè sa pou m konnen. Si misye ka monte sou tè sa, tè sa, si kòmè Nabòt pa gen tè sa, se kòmsi antre m antre anndan la pou m ale sou tè a. Antre anndan la. M ap mete vye chèz la anndan. M ap mete vye chèz la anndan pou m ale. Pou m ale sou tè. Kenbe kò. M konnen sa. M konn sa. Fò m chanje. M ap chanje rad sou mwen. M ap chanje vye chapo sa a. Sa e bèl chapo m al pou m lè m fin konvèti pou m al legliz. Fò m chanje l. Fò m chanje l. Mwen menm nèg nan menm. Kounye a la pou ti nèg isi panse yo ka pou ti nèg isi yo panse yo se Bondye. Mwen menm bwè kiyè dife pa pè chalè. Bay moun entèmèt ap bouyi pwèzon pwèzon m ap antre ladan. Mwen nèg. Mwen menm bwè dife te an granmoun. Mon konpè kòman w ye? Wi sa fè lontan nou pa wè wi. Konpè monchè nèg isi, m pa konprann nèg isi, se pa bagay m ta dwe di w non. Men w konnen ke vye tè Nabòt lan anlè a. Vye tè Nabòt lan anlè a se te rete l te rete avèk nou. Men w konn bagay yo kòman bagay yo te ye. Nabòt se rete l te rete avèk nou, tè a se te tè ti Jan l te ye. Men w konn jan bagay yo te ye. Sa vle di ke si moun yo vin mouri tè a se pou mwen l k ap rete. Enben apa m gen konpè Paryaj ki leve anba la a, monchè konpè Paryaj soti pou l manje m. Ki konpè Paryaj? Konpè Paryaj, konpè Paryaj sa, konpè Paryaj ki rete anba nago, anba nago a, anba nago. Ah bon. Sa vle di nou gentan nan diskisyon pou tè. Non, nou pa nan diskisyon pou tè. Mon konpè, m pa, mon konpè nou pa nan diskisyon pou tè. Men, m p ap ba w manti konpè Paryaj, konpè Paryaj pa ka mete pye l sou tè a. Li p ap kapab. Ann pa fè sa, ann pa aji E mwen wi. Pa vyolans. Ou genlè pa tande non, m anba grenn, mwen anba grenn wi. Vyolans la pa bon anba grenn. Vyolans la pa bon, pa kite tè mete nou nan kont. Enben, mwen menm, se paske lontan, m sonje lontan ou te konn pale avè l, ki fè m di w sa. Petèt ou ka pale avè l, li ka chanje. Men, mon konpè Adyas, sa fè lontan nou pa wè wi. Men jodi a m kwaze w, m di w sa pou li. Mwen menm, mwen anba grenn wi, bwa kiyè dife pa pè chalè. Menm si bay moun ap bouyi, pwètòf pwètòf m ap antre ladan l. Mwen nèg. Ok anba grenn, ann pa fè diskisyon. Mwen nèg, Se yon bagay w ap pale avè m, ou pa bezwen fè bann pale, m ap jere tout bagay. Enben pa gen pwoblèm, nou konpè Adyas. M ap fè w rive sou tè a la, apre sa n a pale. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mesye, genlè konpè Paryaj pa la, mesye. Konpè Paryaj! Konpè Paryaj! Wè, wè! Ah! Ou pa la gason m nan? A pa nou, a pa nou. Monchè, m te anndan la. M te anndan la, frè a fè m fon move kòlè. M pa bò chèz non. Non, m p ap chita, m p ap chita. Ok, gason m nan. Frè a fè m fon move kòlè. Konpè a pa grenn vin la. Tè a kòmè Nabòt te rete avèk. Bon, m bliye non ansyen granmoun sa, kòmè Nabòt te rete avè yo. Lè tè a vin pou kounya la, tout moun sa yo mouri, pou konpè a pa grenn di konsa tè a, konpè a pa grenn pèmèt li di konsa tè a se pou li tè a ye. Si yon moun ret lakay ou konpè a dyas. Konpè a dyas. Si yon moun se lakay ou li rete, si se lakay ou li te rete, se avèk granmoun ou leve, pou tè a vin separe konpè a dyas, pou konpè a pa grenn di konsa, kòmè Nabòt pa gen nan tè a. Se sa k fè m mal la. Se sa k fè m mal la. Sa k pase, kòmè Nabòt, li te rete avèk fanmi anba grenn, pa vre? Wi. Bon, Bon, sa k pase? Èske yo pa t pwomèt li yo t ap ba l tè depi l te piti? Yo te pwomèt li. Yo te pwomèt li, men konpè Anba Grenn li menm, li potko la. Konpè Anba Grenn pa t la li menm. Li pa t la. Ah bon, yo montre m yon tè anlè a, e m te wè Anba Grenn. M te wè l anlè a, l t ap pale avè m. Se la m pral la wi. Se nan tè a m pral la wi. Bon, m wè l ap sekle. Non monchè, se nan tè a m pral la. Si misye ta pe bèk li, li moute sou l ap sekle, bon mwen menm m ap fè l bat mwen menm. Se nan tè a m pral. Ah bon, ann pa fè diskisyon, ann pa fè vyolans. Non, konpè Adyas. Pa fè sa yo. Non, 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 non. Paske nan goumen pou tè ou ka pèdi lavi w, fanmi w ka pèdi lavi w. Se frè nou ye, ann pa kite tè ap fè nou nan diskisyon de tanzantan. Men de tout fason, retranche bagay yo, al pale avèk li anlè a, paske m wè li anlè a, e li nan jaden an, de tout fason, rive pou wè kòman sa ap ye. Mwen menm si misye moute tè sa a la, l ap resi nan kont avè m. Wè men ke timoun yo pa la, timoun yo pa la, se mwen menm ki pral sou tè a. Monchè konpè Adyas, m kontan, m pase, m kontan wè w, m kontan wè se sou tè a m prale, m byen kontan di m sa tou. M byen kontan di m misye gentan anlè a, mwen se moute m ap moute anlè a pou m al gade kòman sa ye. Dakò, se pase m te pase. Monchè ou bèl anpil, ou pa m di w sa tou, ou bèl anpil wi. Ou bèl anpil. Malgre kòlè, se konpè Anba Grenn ki gate bagay la wi. Se pa vre konpè Adyas. Ok, dakò, dakò, dakò. An te fin fè diskisyon avè m nan la, l gentan moute sou tè a. Pa gen pwoblèm konpè Adyas, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mwen menm fò m fè misye Anba Grenn konnen mwen menm se mwen menm granmoun li an. Se granmoun ki non. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Se pou m pa di timoun yo pa la. Se pou m fè bon. Se pou m fè bon paske mwen menm m ka fè nenpòt bagay. M ka fè nenpòt bagay. Konpè Anba Grenn pa konn. Se pa fè. M konn sa. M konn sa. Pa gen pwoblèm. Menm ki te chite, gen tan ou pa retounen. Jezi pa lwen vini. Jezi pa lwen vini, pa gen tan ankò. Asepte Jezi kòm Sovè e Senyè. Paske. Mwen menm, mwen menm, mwen menm konpè Adyas, m konnen mwen menm. Retounen vin jwenn Bondye, pa gen tan ankò. Sa pase li menm ki ka pran tè sa. Se solisyon nan men l. Se fyèl mwen. Sou fyèl mwen misye pase. Konpè Vwayaj. Sèvitè. Ke Bondye beni w wi. M resevwa l wi. Sa k pase menm? Men nou la n ap goumen piti. Gen lontan m pa wè w wi. Monchè mwen menm nan diskisyon m ye, nan diskisyon tè m ye. Oh, menm legliz la, e sa k fè ke ou pa vin legliz la? M pa legliz ankò. Mezanmi. M pa moun nan diskisyon, m pa legliz. Gade, Jezi pa lwen vini non. Sa e koze Jezi, epi Jezi wè konpè Anba Grenn sou tè a, l pa tchwe. Retounen, retounen, retounen. Non, pou Jezi tchwe konpè Anba Grenn. Pou Jezi tchwe konpè Anba Grenn sou tè a. Se lè sa m a konnen ke Jezi. Mwen menm, se nan bagay mistik mwen m ye la mwen menm. Ou pito al boule nan lanfè? Ah frè m, kisa w vle di m? Kisa w vle di m? Retounen vin jwenn Bondye, retounen vin jwenn Jezi, pa gen tan ankò. Lè m fin gen tè a. Ou konn konbyen tan w rete? Lè m fin gen tè a. Bondye tande m, eskize sèvitè, eskize, m di Bondye tande sou, fò m gen tè avan. Mwen m ap gentan pran levanjil la, m ap gentan pran levanjil la wi sèvitè. Wè, misye gentan sou tè a la, fò m prese pou m gentan jwenn li anwo tè a. Si m pa prese pou m jwenn li anwo tè a, monchè, sèvitè pa m. Enben, pa bliye Jezi ap retounen. Degaje w pou retounen. Pou Jezi ban m tè a. Bon ti rigòl pou dlo sa. Gade m si m sispèk gon dlo k ap sot la k ap desann. Oh! Sa pa konpè Anba Grenn? Wi, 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 se mwen menm, se mwen menm. Se konpè Anba.